Sa ki konsa ou menm? Pa bagay, bagay. Kòman rele bagay sa ankò a la? Sitwonèl? Bon kote. Sachè dlo nan men w fèmen, sa k pase? Sista, kòman Ou gen ti talbè menm. Gad fòmil li. E sa. Bon mwen mouchè. Sa anba sandal mwen te siye, ou te siye, te siye mouche. Arete. Ban mwen yon pwoblèm li ye. Men, men, men. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Men nou wi men. Sa! E de chantè pale. Men e pa pè ban mwen. Kòman w fè ba w la? E pou m te kite l. M ba ou l menm. M pa bezwen, m pa bezwen w papa. Sa pase w pa bezwen? M pa bezwen. Mwen manje. E de chantè pale. E bagay bon. M pa bezwen, m pa bezwen sa. Fin manje monchè. E de chantè pale. M pa bezwen. Men èske se konsa w konn renmen pistache? Ou pa remake pistach sa gen yon bagay kòmsi ki yon ti jan entrouvab? Mwèl mouye. Enben pistach sa, se pa chè. Ta dwe ekri nan listwa. E sèl grenn mwen ki sot souse yo, li ban m al jete yo, li pa ka moulen. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye.